E yon gran bonjou a tout moun k ap swiv kanal e Remèd Natirèl. E kanal sa se 2 pati li gen ladan l, pati ansèyman e pati remèd natirèl. E jodi a, dènyeman nou te bay nan kanal la kòman w ka pwononse e lèt yo nan alfabè anglè. Jodi a nou pral pran kèk egzanp, kèk non pou nou ka eseye e eple yo. Yon moun ki konnen alfabè anglè a, de A a Z, moun nan ka eple nenpòt mo li genyen, konsa l tou ka eple non l an anglè. Se pa pou non l, yon moun pa aprann alfabè anglè sèlman pou ka eple non w, men w aprann li pou eple non w, epi w aprann li tou pou eple nenpòt mo. Ki enpòtans ki genyen pou konn alfabè a de A a Z? An nou pran egzanp yon moun ki pale anglè trè byen, epi li bliye alfabè anglè a. Li dwe al reyetidye l. Poutèt kisa l dwe al reyetidye l? Se paske lè w ap pale anglè avèk moun, gen mo w ap toujou di epi moun nan pa konprann. Lè moun nan pa konprann mo a, ou dwe eple l ba li an anglè. Lè w pral eple l, fò w konn alfabè a pou w fè sa. Si w pale anglè byen, ou bliye alfabè a, ou p ap ka eple mo a ba li. Konsa tou, lòt enpòtans alfabè anglè a genyen, ou gen dwa ap dyaloge avèk yon moun, se anglè l pale, yon ameriken oubyen yon kanadyen ki pale anglè. Epi, pandan moun nan ap pale anglè avè w, gen yon mo l di, ou pa konnen mo a. Lè w pa konn mo a, ou bezwen ekri l pou w ka al chache l nan diksyonè pou w wè kisa mo a vle di. Lè sa w ap bezwen pou w konn alfabè a byen, lè moun nan ap eple mo a pou w ka ekri mo sa. Epi apre w al chache nan diksyonè ou wè sa l vle di. Sa vle di, li toujou enpòtan pou w toujou konnen alfabè anglè a. Alfabè nenpòt lang, men kòm n ap pale de anglè, alfabè anglè a w ap tou dwe toujou konnen de A ak Z. Depi w bliye l, al reaprann li. Ok. N ap eseye redi alfabè anglè a. Dènyeman, nou te bay pwononsyasyon e alfabè anglè a nan yon videyo ki rele Kòman w ka eple non w an anglè. Kounye a, nou pral, bon m eseye pwononse alfabè a rapidman ankò, paske nou te bay li deja, n ap pwononse l rapidman. Epi apre sa, nou pral pran plizyè non epi pou nou ka eple yo an anglè. E alfabè anglè a se A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Kòm m di l yon ti jan rapid paske nou te bay li deja nan lòt videyo a. Si yon moun pa chonje li ka repran lòt videyo a epi l ap eseye tande l pli lan. Men se konsa w ta dwe konn alfabè anglè a rapidman, A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. E se konsa w ta dwe konnen l. Ok, kounye a nou pral pran kèk non. Pa bliye se pa sèlman pou non non w ap aprann alfabè anglè. Se non epi mo. Nenpòt mo w bezwen eple an anglè pou w ka rive eple l. E an nou eseye eple kèk non. An nou pran egzanp, e kouzen m ki rele Romain Laguerre. Si w ap eple Romain Laguerre. Nou kòmanse, Romain. R O M E I N. Laguerre. L E G U I double R E. Gon eksplikasyon m ap bay la. Lè w wè w ap pwononse, w ap eple yon mo an anglè, ou jwenn de, yon lèt ki double. An nou pran egzanp lè w di lagè, lagè gen de zè ladan l. Lè w jwenn yon lèt ki double, li pa enposib non pou w di a, a, r, r, ou di a, a, i. Li pa enposib pou w di l konsa. Men, ou p ap jwenn ameriken ki di a, a, i. Lefètke lèt R lan li double, w ap di, e kòmsi w ap, ou te di an, ou di, e kòmsi w te di an kreyòl double R. Paske, se konsa yo tradui l ann anglè a. Olye pou moun nan ta di A, A, li di double, double R, double R. Konsa tou, si e de L ou te jwenn, olye pou ta di L, L, ou di double L. Si e de, si e de N ou ta jwenn nan mo w ap eple a, olye pou ta di N, N, ou di double N. Si w jwenn de O, olye pou ta di O, O, ou di double O. E double O. Moun ki konn anglè a, depi w di double O, li konnen se double O l ap mete. Se sa ki pase nan lagè. M eple lagè a ankò, se L E G U I double R E. An nou pran egzanp e Jilus. Jilus. Jilus se ekri an fransè J I L I U S. M kwè se konsa. Ok. An nou eple Rèn Jilus. Rèn se R I I N I. Jilus. J I L I U S. An nou pran egzanp, Noël Marie Guénin, ki yon non ki yon ti jan long. Lè non an gen yon ti jan long konsa, chak pati w ap eple a, fò ou di l. An nou pran egzanp, w ap di, premyèman, Marie Guénin Noël. Ou di, Marie, M E R I E. Guénin, G U E N I N I. Nwèl. Lafanmi Nwèl ap tou tande kòman yo eple Nwèl. S N O I L. M kwè lafanmi Nwèl tout tande kòman yo eple Nwèl. N O I L. Bon, e se konsa, an gwo, se sa nou te gen pou nou eksplike sou afè e alfabè e anglè a, kòman ou eple yon non, kòman ou ka eple non w, konsa tou kòman ou ka eple nenpòt lòt non. M kwè tout moun k ap swiv kanal Remèd Natirèl, apati de jodi a, yo ap ka eple non yo an anglè. Se gade, tande alfabè a, ou konn alfabè a byen, epi ou ka fè yon lis mo, epi w ap ou kòmanse eple yo, jiskaske ou ka konnen tout alfabè a. Ebyen, e moun ki poko abòne sou kanal la, m ap mande ou ka abòne kote ki di s'abonner a, fè klik la, epi w abòne nan kanal la, ti klòch ki bò abòne a, lè w fin abòne w ap wè yon ti klòch, ti klòch la, w ap lè w peze l w ap wè yon kote ki di tout, peze tout, epi chak fwa m voye yon videyo sou nan anglè, pou anglè, ou voye yon videyo sou fransè, konsa tou m voye yon videyo sou remèd natirèl, w ap ka rive jwenn yon mesaj ki moute sou telefòn ou an ki di remèd natirèl voye tèl videyo sou tèl bagay. Pa konsekan n ap mande tout moun abòne, bay like e nan kanal la, gade videyo yo, si gen kesyon pou poze ou ka poze l, voye kesyon an pou mwen, ou ka poze kesyon an nan kòmantè oubyen voye l pou mwen nan mail mwen epi m ap ka fè w repons lan. Ebyen yon gran plezi e pou m te avèk e moun k ap swiv kanal Remèd Natirèl epi tout moun ki abòne sou kanal la. Yon gran plezi.